Bonswa, bonswa avèk tout zanmi YouTube nou yo e zanmi Facebook nou yo ki deja abòne sou chanèl JRL 69 la. Nou kontan e n ap konseye ou kontinye like videyo yo epi pataje yo pou lòt zanmi kapab wè, paske gen de sijè ke n ap debat sou chanèl lan. Sa ap ede yon lòt zanmi w si l nan yon sitiyasyon avèk si ke li pral nan yon sitiyasyon parèy. Abòne sou YouTube e sou Facebook avèk paj JRL 69 lan avèk Nèg Ti Bab la ki tounen avèk nouvo ti videyo sa pou vin bay reyaksyon pa l sou sijè ke nou te lage sou chanèl JRL 69 lan sou YouTube. E ou menm ki pa t ko gade l, al gade l e w ap wè kèk reyaksyon kèk zanmi te fè, men nou menm Nèg Ti Bab lan, nou potko reyaji. Jodi a se tou pa nou pou nou reyaji sou sa ki konsène sijè ke nou te lage sou chanèl JRL 69 la. Mèsi a ou menm ki abòne, mèsi a ou menm ki like. N ap tounen pou yon nouvo ti videyo pou nou kapab eksplike ou reyaksyon. M pa t ap di anyen. Paske sa te ka rive gon lòt bagay dèyè l wi. Se byen. Alò, e sijè a kisa l te ye? Nou te di ke, kisa ki t ap reyaksyon w pou, pa egzanp, pandan ke ou aletranje, otreman di ou Ayiti, epi ou ta gen mennaj ou ki Ayiti, otreman di ki aletranje ki eseye antre ou, epi pandan ke l antre ou, men pa bliye se ma, piske se mennaj ou ki te nan peyi a, ki te nan lye a, se li menm ki gen zanmi, ki gen moun ki rekonèt, se li menm ki chwazi ni marenn, ni parenn. M di sa, li se lè sa, ni pou fi, ni pou gason. Alò, e ou ta remake pandan ke y ap poze mennaj ou kesyon, otreman di fiyanse ou devan ofisye a, devan pastè lan, devan pè a, kèlkeswa sa l ta ye a, ou ta remake parenn nan, otreman di marenn nan, dlo ap kase nan zye l. Kisa ki t ap reyaksyon w? Anpil zanmi te fè reyaksyon. Genyen ki te di yo t ap tou bay marenn nan, otreman di parenn nan, rad lan pou yo marye, paske depi gen rèl, gen regretman. Otreman di, depi gen rèl, gen yon bagay ki te yon lyen de relasyon antre marenn nan e parenn nan. M konnen ou menm w ap di kisa ki te reyaksyon. Petèt ou gen dwa pa fè reyaksyon anba chanèl la, ou gen dwa pa fè reyaksyon pou ti videyo, men ou gentan di tèt ou men kisa w t ap fè si w ta nan sitiyasyon sa. Men reyalite a li te klè devan nou lòske nou te eksplike ke, e pa bliye ke se maren, se fiyanse ou ki chwazi marenn, parenn, e se li ki te sou tè a, e se yon moun ki te nan lye a tou ke li chwazi, sa vle di tou, sa ka toujou rive te gen yon reyaksyon, gen yon bagay ki te lye antre marenn nan, otreman di parenn nan, avèk fiyanse ou. Men, gen zanmi ki di yo t ap kraze sa. Yo t ap tou kraze maryaj la, yo t ap tou bay rad la. Men pa bliye, lòske yon moun pral marye, li deja fè rezèvasyon kay kote l pral rete, mèb, preparasyon manje, tout bagay an gwo deja prepare. Men kisa w ta pral fè apre w fin anile maryaj la devan otèl la, apre w fin anile maryaj la, kisa w ta pral fè avèk tout sòt de preparasyon ki ta pral fèt? Èske w t ap pran yo pou pa w? Piske se ou menm ki te fè yo. Otreman di, èske ou ta pral pataje yo avèk fiyanse w? Se yon pakèt kesyon ke w kapab poze tèt ou. Men, reyalite a, li klè, e si marenn nan, otreman di parenn nan kriye, gen yon rezon ki fè l kriye. Menm jan gen de zanmi ki di konsa, petèt te gen yon relasyon antre marenn nan e parenn nan, wi, sa ka toujou rive te genyen. Gen moun ki di tou, yo t ap di Satan ou pèdi batay. Petèt vre se yon Satan ki te bezwen batay la, men ke li wè l ap pèdi, li kriye vre. Men gen zanmi ki di tou, petèt se yon kè kontan tou pou ke marenn nan, otreman di parenn nan genyen, ki fè ke dlo ap kase nan zye l. Menm jan tou gen de zanmi ki di, e non sèlman, yo pa t ap panse anyen, yo pa t ap panse anyen. Men mwen menm, nèg ti bab la, pou m ta pral marye a madanm mwen, epi m ta remake marenn, parenn maryaj la, dlo ap kase nan zye l. Pandan ke mwen pa t la, se marenn nan ki chwazi ni marenn, se fiyanse m ki chwazi ni marenn ni parenn, epi m ta remake dlo ap kase nan zye parenn mwen, kisa ki t ap reyaksyon m? Alò, reyaksyon pa m nan t ap senp e klè. Piske parenn mwen ap di w ap kase nan zye l, epi se marenn mwen ki te chwazi, se fiyanse m ki te chwazi l, m t ap di tèt mwen. M t ap poze tèt mwen anpil kesyon. M t ap marye? Wi, m t ap marye. Anpil moun pral di, non, m pa t ap marye, mwen m t ap marye. Men avèk kiryozite ke m genyen, m t ap poze anpil kesyon e m t ap mennen anpil ankèt pou konnen kisa ki te lye antre parenn nan e fiyanse mwen. Sa ka toujou rive parenn nan tou, se yon regretman ke l genyen, otreman di, se yon, li wè l pèdi fiyèl lan, ki te yon bagay pou li kèlkonk. Men sa ka rive tou, se kontan l kontan paske fiyèl li pral marye, sa ka toujou ladann. Menm jan gon zanmi ki te di m tou, sa ka toujou rive ke parenn nan te panse a marye pandan ke l te devan otèl la, li pa t jis gentan marye li menm. Epi, li kriye, l ap sonje moman sa ke l te pase. Otreman di, plizyè moun ke l te pral prepare pral marye avè l, anpil kou, se yon dlo nan zye de le pase ki ap koule nan zye li. Petèt sa ka rive. Kisa ki t ap reyaksyon m? M t ap marye. M t ap marye. M t ap marye a mennaj mwen. Men apre m ta pral poze mennaj mwen kesyon. Èske l pa konprann? Èske l pa konnen poukisa parenn nan t ap kriye a? Mennaj la oblije di m verite a. E si l pa di m li, m ap konnen l. E si m konnen l, menm si m ap soufri pou sa, men li menm l ap soufri tou paske sa fè m mal anpil. Si m konnen ke gen yon relasyon ant fiyanse mwen avèk parenn mwen depi avan ke mwen te vini an. M pral poze parenn nan kesyon tou aprè sa poukisa l kriye a. Men m p ap pran l d'une fason emosyonèl pou m ta di ke non m p ap marye epi m tou remèt parenn nan vès la, otreman di m tou remèt rad maryaj la pou al marye. Petèt ou menm ou gen dwa t ap fè sa, men mwen m pa t ap fè sa paske sa ka ede, sa m t ap reyaji nan sans sa. Mèsi avèk ou menm ki t ap tande ti videyo sa, e ki t ap tande reyaksyon pa m nèg ti bab la. Se konsa ke m t ap reyaji. Ou menm tou, ou kapab toujou reyaji yon fason, men avèk plizyè konsèy, chak moun bay reyaksyon pa yo, mwen menm reyaksyon pa m, reyaksyon òm ti saj la, reyaksyon Bòs Pyè, reyaksyon matmwazèl Sherley ki sou chanèl la, al gade l, e w ap wè ke kisa yo t ap fè kòm reyaksyon pa yo. Men mwen menm, se stil de reyaksyon pa m ke mwen t ap fè. Gen lòt bagay k ap pase nan vil, sitou avèk reyalite moun ap vwayaje, madanm yo, fiyanse yo, Ayiti, nan lòt peyi kèlkonk. Gen anpil lòt bagay yo twouve. Èske w pa konnen gen de moun ki fin marye avèk madanm, ki gen madanm yo, otreman di fiyanse yo Ayiti, lèske y ap antre isi Brezil, otreman di antre Chili, antre nan lòt peyi kèlkonk, madanm nan vini tou ansent, pou gwo vant gen ladan yo konsa. Gen ladan yo tou ki depanse anpil kòb vre. Men lè fiyanse a, otreman di madanm nan fin rive isi, menm wè yo pa wè l depi nan èpòt la paske moun nan fè wout pa l, epi w ap chèche l ou pa ka jwenn li. Men chanèl la nou kreye l, se pou nou kapab eksplike w anpil nan reyalite ayisyen k ap pase nan anpil lòt peyi yo k ap vwayaje, otreman di moun k ap sibi ti pwoblèm santimantal. Pa bliye m te di w nan ti videyo a, mwen pa yon nèg ki twò santimantal non, men mwen se yon nèg k ap chèche fè kè w kontan avèk ti bagay santimantal. E m tèlman ale lwen, m vwayaje nan yon mond santimantal jis pou m kapab fè kè w kontan. Mèsi, se te nèg ti bab la, mwen renmen w anpil, e menm jan m konnen w renmen m anpil. N ap tounen semèn k ap vini pou yon lòt videyo, pou yon lòt sijè. E m deja avèti w sa, pwobableman semèn k ap vini, li pwobab pou genyen lòt 2 moun sou nou, sou tribin nan, nou kapab, kòman dirèj, nou kapab pale de yon sijè k ap trè enterese w. Pa rate li e envite yon lòt zanmi pou gade videyo a pandan ke ou menm w ap gade l pou sa ka ede w, ou menm k ap sibi ti pwoblèm santimantal. Se te Nèg Ti Bab la ankò yon fwa avèk yon nouvo videyo pou ba ou seri de reyaksyon pa l. Mèsi! Je vous aime!